Hello, bonjour mes amours, kòman nou ye? Kòman nou leve maten an? Maten an, mwen di tout moun happy Thanksgiving. Bonjour à tout zanmi fanatik mwen yo, tout ras jenerasyon m yo. Kòman nou ye? Kòman nou leve maten an nan Thanksgiving nan? Konn anpil nan nou la, kè kwi nou ap bouyi, manje nou ap byen pase pou kou vide l. So, maten an la, timoun yo leve, y ap clean. So, w ap wè kòman demwazèl mwen an la, k ap mikse pou clean. L ap vide yon alkòl avèk, e konsa yo vini, wache yo konsa, and then pou fè melanj lan pou al clean. Gan nan men l la, gan bwayen nan men l. So, yo wè li now, yo pral clean. Lè yo fin clean, n ap wè tout bagay, kòman manje ap fèt, tout bagay ansanm avèk mwen. Kòman nou menm n ap fè ti Thanksgiving pa nou an? Nou pa p fè de grandes choses, men kanmenm, m pa t vle fè anyen, men timoun yo mande pou fè yon bagay pou yo. So, li gen ase alkòl, Soso? Pou clean? Ok. Now, li gentan fè melanj alkòl li nan wipes li. So now, yo pral clean, yo pral clean porch yo, yo pral clean table, epi yo pral bale mop la pou mwen. M fè yo gras la. M ap mape. Epi manje ap fèt. Granma nan kwizin nan la, l ap voye manje a monte. Come on guys, hurry up. Let's work. Let's do something. Come on. Pou n retire tout fatra andedan kay la. Wè kòman l ap ranje l. Li trè smart, li pa vle gaspiye li. So, l ap ranje li la pou l ka fè wipes an sòti. Wipes la gentan gen Clorox, li gen tout melanj yo ladan, guys. So, nou pral wè avèk mwen kòman timoun yo ap clean. Aprann timoun yo fè tout bagay, se yon nesesite. Se yo fè mess anndan kay la, se pou clean li. Se pa vre? Ya, nou fè mess, se pou nou clean mess nou. M gen diferan wipes cleaner. So, m achte plizyè kalite. Epi, nou pral wè kòman timoun yo. Joël, ou pa itil anyen la, sòti la, m fè dezòd la. N ap wè kòman kote timoun yo pral clean. Ok, guys? Rete swiv ansanm avèk mwen. Ki kote n ap pran avan la? The table. Ou w ap clean table avan? Ok. Go ahead. Clean table avan. So, n ap retire germ. Mommy! Kisa? My hand is so dirty. Your hand is so dirty. What you wanna do? Cleaning. Men Joël mande nou mete, pran avèk atansyon, bokou prekosyon pou nou pa kraze vès mwen yo. Ok, Brian? Pran l anlè avèk anba. Kenbe yo anlè avèk, ok? Mete yo nan kònè atè a. Like this? Yes. Mete yo nan kònè atè a la. Mommy, like this? Mete yo sou kabann granma pou yo pa kraze. Paske yo, mwen renmen vès mwen yo anpil, m pa dakò moun vin kraze vès mwen. Nan gwo jou Thanksgiving nan. Joël, ou pa ladan? Mommy, well? Ou bezwen clean? Yeah. Ok. Men kòmanse non, mezanmi, clean non. Fò nou fè vit. Ah, Brian, we ain't using the alcohol until we get this dust with this. Good job. You need to get the dust first. 'Cause alcohol is equal shiny, and this fry wipes is equal cleaning. Good job, girl. Nou tande, mezanmi? Y ap clean. After we using this. Ok. Go ahead, mama. Yes. No. Ah, ah, Brian, nou poko fini non, pa wè? Ou ka still use li toujou, li still clean. Hurry up. Oh, men pran lòt. Nou sal kay, se pou nou clean kay ban mwen. Wè, kounye a y ap shiny tab la te sal la, nou wè kòman l byen bèl. Yes. Nou wè kòman li bèl kounye a, mes amours. Se aprann timoun yo clean, se yon bagay ki trè senp, wi, nou just aprann yo. Good job, Brian. Good job, Sophia. Joel menm debòde la, l ap clean. Mommy, can you help me? What happened? This one stuck on it? Take it off in the bottom. Did you just use that? No, she not using it yet. Yeah. Joel might be mess it up. Table a gentan vrèman bèl. When it smells like alcohol. Yeah. You know I love clean with alcohol. Yeah, y ap clean now. Okay, leave it there. Ale clean it. Just take some piece of it and then I fix it. Yeah, that's clean. Okay. Now nou wè kòman table a shiny, mezanmi. Table a gentan shiny, cleaning. That's awesome. That's clean. I cleaned that side. What this side? I cleaned this side, this side, every side. Good job, Brian. You did. Okay. Stop, Jojo. Okay, now, oh, Joel, ban mwen. You don't have to clean it. Joel ap fè dega, mezanmi. Ok, kounye a pote vès yo sou li. Men al met dèyè vès yo, vin mete vès yo. Clean. You don't have to clean it. Go get the vest. Ale pran vès yo. Ale dèyè lòt vès yo. I love my vest, guys. I love it so much. You see it? How beautiful it is. I got a long time. Long time. Okay, let me do something special today to see how beautiful you're gonna be. What do you think, guys? You don't like it like that? Yes. Why? Yes. How you like it? No. Oh, let it show. Show me how you like it, Brian. Brian di l pa renmen l konsa, mezanmi. Kòman w renmen? Just like this? Uh-huh. You don't like it? I see it's pretty like that. Oh, no, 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 no. You don't need to put it like that, Brian. No. I don't like it 'cause nobody has space. Oh, you're gonna eat on the table. How you gonna do it like that? I like it like this. How you gonna talk to people if you know you're gonna block it? No, he's not blocking. It's nice. You later when they gonna put this out there. No, it's okay like that. It's pretty. Okay, do the next one. The living room table. Wait. Pause. Pause, okay. Boss la di m pause. Kounye a, guys, mesye dam yo ap clean table salon an la. Y ap clean. Tout moun ap travay. Ha ha. Travay, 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 travay. Nou pa pase nan mitan an, non? Tout moun ap travay. Tout moun ap travay. Tout moun ap travay. Pase pa anba l tou. I wish I could take Like this. No, you don't need to take it off. Just pase pa anba l. I said I wish I could lift the No, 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 no. You're gonna break it. No. You can, but if you drop it, Go on the bottom, come on. Be careful. Be careful with the flower. Atansyon pou pa broke. It been there. Clean, clean, clean anba. Clean tout anba. Oh. This look like we gonna need some alcohol too. Joel, move. Move. We finna need too. It's so dirty, mommy. Okay, clean it. Yeah, that's dirty. Sa k sou li konsa? I don't know. You know Jojo Band. And this is Oh, sticky. Jojo. Jojo. Huh? Li toujou ap rantre anba tab sa, mezanmi. Gade yon pwoblèm pou moun a Joel. I try to squat. Flip, flip. B. Oh. What that, mommy, what is? Yeah. My wipe is already dirty, Mommy. Veye Joel pou l pa monte sou sa, pa antre anba sa ankò, ok? Ok. Hurry up, guys. Hurry, guys. Spider-Man, Spider-Man, I'm the mini man. Spider-Man, Spider-Man, Spider-Man. Apre sa, nou va clean table TV an. Yeah, 'cause you remember when Jojo poured powder? Yes, I remember. Hurry up. Think it's clean now. Do you need the alcohol? No, you don't need to put alcohol. That's fine. This one got alcohol too. Put the flower back on the middle. Okay. Put the flower back in it. Ranje l byen non. Konsa l te ranje? All right. I like the flower like that. Now clean the TV stand. Cleaning's so fun when you help your mom and dad. Yeah. 'Cause you can't just leave your mom and dad like that, like cleaning the whole house and then you watching TV or YouTube. Hurry up, guys. You know what mom said? Okay. Joey, no, step on my candle. Candle? M ap kale w, wi. M ap tap, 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 tap. Ban mwen. Do you have this candle for, Do you just pull it, Mommy? Yeah, I was pull it. Yeah, pull it. Mommy. Me first. Me first. Yeah. Me Go clean the TV stand. Okay, here. Ba l youn. Take it, take it. Men Jojo, go clean. Okay. Yeah, e ou k fè mess ou, clean. Clean. Oh, sorry. That looks shiny. You didn't make a shiny spot for me. I mean, not for me. Okay, I think it's clean right now. Clean the stander. Oh, it's shiny. Oh, clean the back. Shiny. Oh, the TV. You don't Wi, Joel, it's shiny. I hope it works. I mean, it do work. That was your face. So clean the back. Are we gonna take off the sticker? Just leave the stickers. It been here a long time. Mommy, I think of TV. Uh-huh. What do you wanna do? I think of TV. Why you wanna take off? You don't need to take off, Jojo. Just cleaning. Go clean. Stop talking. Go cleaning. Okay. Cleaning, cleaning. Mommy? Yes? Mommy? Yes, Joel? You take all the dust in the back, Brian? Okay, good. I'm scared to take this off. Just move it and clean and put it back on the other way. It's not gonna unplug it. Okay. Just clean it. Got it. Good job, Joel. Good job, Brian. Good job, Sophie. Okay. Mommy, I helped you. Okay. Okay, okay. Oh. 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 Good job, guys. Pran tout jwèt Joel yo al met nan garaj lan. Pou nou ka ba li. Brian, nou poko fini? What you doing? You take all dust? Okay. That's good. It's clean. It's. All right, thank you. Now take all the toys. N ap tounen talè. Guys, men turkey an. Gen turkey toujou? Nou pa fè turkey boure ane sa. Men nou fè turkey anba fou. Madmwazèl sa li menm, l ap prepare dlo cho li pou al fè breakfast li. Pou l manje, paske l pa jwe ak ti manje l non. Making bacon, eggs, and, well, we have to buy more pancakes mix. You got waffle. Why you don't want me do waffle? 'Cause nobody will eat the waffle, and you know they will throw No, no, close this. Oh, who gonna eat the waffle? Not me. Oh, okay. The only person that who I know will eat the waffles is Brian. Brian don't eat it? Brian will eat the waffles. Manman, kote rès turkey an? Guys, turkey an pral vide la. Turkey, turkey, turkey. Kwek, kwek, kwek. Mommy, give me help, Mommy. Talè, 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 talè. Sorry, Jojo. Sorry, papi. You see, mwen wè ti vyann, mwen va mete ladan. So, manman gen plizyè moun k ap vin manje avè l. Li ap fè turkey li la. L ap mete turkey la. Then come, go get your cup. M pa fè turkey boure, paske m pa renmen turkey boure. Ou tande l di nou l pa fè turkey boure, l pa renmen yo. Oh my God. Yo manke epise, yo manke gou. E vre? Epi jan mwen wè moun yo manje yo byen, yo di yo bon lè w fè yo. Chaje. Ap drese vyann ni la, guys. Chaje moun yo, Lindo. Pa sèl de la wè non, m gen moun. Hey, ou fè yo konn sa? You forgot to tell the people. Pa sèl de la wè m gen moun, m gen moun Orlando tou. M te di sa, prèske te fache. Prèske di. Mezanmi, gade yon bon vyann. Hey, hey. Ooh, gade vyann, mezanmi, gade vyann, gade vyann. Mes amours, men mwen ankò, manje ap fèt, chalè ap touye nou la. So, manman m ap fè makawoni pa l. Dènyèman, nou te wè kòman m te fè makawoni. Chak moun fè makawoni yo diferan. N ap wè kòman manman m ap fè l la. N ap swiv ansanm avè m. E piman, onyon, zonyon. Piman dous. Piman dous. Vè. Sa se cheese. Li fè makawoni l diferan. Men l ap reyalize l menm jan, guys. An nou swiv avè l. Ok. Mwen lè m fè makawoni, m mete vyann mouli, m prepare vyann mouli. Mete ladan, ok. Sa se vyann mouli. Ok. L ap mete bon kou vyann mouli ladan li. Bon kou vyann. Vyann nan se li prepare sa chicken. Sonje m te di nou, nou menm lakay mwen, nou pa achte vyann moulen nan mache, nou achte chicken, oubyen achte turkey, nou prepare l, nou fè vyann mouli. Nou pa fè vyann mouli, nou pa achte vyann mouli pou nou prepare. Nou fè afè pa nou. E se si nou jwenn bon rezilta. Tout moun ki fè l, yo fè l fason pa yo, yo jwenn tout rezilta yo gen bezwen. That's okay. Se ragou. Paske se rezilta ou bezwen. Se gou ou bezwen. Kounye a l ap met ragou cheese. Nou wè? Mwen menm m pa t fè l konsa. Nou te wè m te fè l diferan. Si n al konpare videyo m te fè avèk sa a, n ap wè li de bagay diferan. Poukisa ou pa pase lèt ladan l pito? Fò m pase lèt ladan l, si l pa mou. Si l pa twò mou, si l twò di, pou m mete lèt la. Ok. Tande? Sa vle di li fè makawoni l konplètman diferan. M met yon ti lèt tou piti. Vyann ou mete a sifi ladan? kwè. Kounye a l pral vide lèt nan bwat ragou an. Petèt pou l kapab dekrase ragou an. L ap shake li. Mèsi. L ap goute, li goute makawoni li. Ti sèl la bon, si. Si gou a relve. Hello, hello, hello. M ap rele w back, talè. Alo, m ap rele w back. Ok. Bay Jojo. Li fini tou. Makaroni fini, kounye a talè la se nan plato m pral mete. Nou wè kòman l fè makawoni l, 1, 2, 3, 4. Se 1, 2, 3 l fè makawoni l. Mwen menm m fè makawoni pa m diferan. E sesi, m garanti nou guys, li gou. Li gou. Jan w wè l fè l la la. Kounye a l pral mete l nan plato pou l mete l anba fou an pou l gratine. Byen rapid, li gentan fè makawoni an. Mezanmi, manje yo gentan kòmanse manje. Nou wè manje yo prèske fini. M te bliye fè videyo an. So, se konsa manje a te ye la, guys. Se sa nou fè, nou pa fè anpil bagay. Nou fè yon ti cocktail. So, pou moun bwè, pou nou bwè. So, e pa yon gwo bagay. Ok, guys. Bonswa tout le monde. Mwen tounen ankò avèk fanmi an. Wè nou chita la. Nou t ap manje. Kounye a nou pral fè yon ti pale de Thanksgiving. Kisa Thanksgiving nan ye? Kisa l reprezante pou nou? Pou ki rezon Etazini chwazi selebre Thanksgiving? Pou le moman, m ap poze Brian kesyon. Brian, kisa Thanksgiving nan reprezante pou ou? It's love, having families, and time. People that you wanna, and it's all about family, love, friends, and yeah. Okay, Sophia, what Thanksgiving mean for you? Thanksgiving means all of the family members and family and friendship comes together and makes a big heart where you can all share and break it to pieces and you can put it back once again. Ok. M pral eksplike nou jodi a poukisa yo selebre Thanksgiving nan United States. United States, yo selebre Thanksgiving nan tout United States la. United States, m pa sonje ane an, te gen yon gwo grangou, famine. They don't have any food. People suffering. Yo te nan grangou, yo te nan mizè. Epi, yon lè yo leve yon pakèt turkey. Nan peyi yo rele Kentucky. Se rezon sa k fè yo rele Kentucky. Kentucky ou whatever, ou Kentucky, whatever jan yo rele l lan. So, se paske lè yo te leve nan mitan famin sa, grangou sa yo te genyen an, epi yo te wè anpil turkey, turkey everywhere. Epi yo te bless, yo te di Bondye mèsi pou benediksyon sa yo te lage nan peyi an. Se pou rezon sa, chak novanm, se yon lè yon dat konsa, sa te rive, ki fè yo kenbe dat sa kòm yon memoryal. Ki fè wè yo selebre Thanksgiving, moun rete an fanmi, tankou jodi a la nou rete an fanmi, nou gen plizyè moun ki te vin manje ansanm avèk nou, nou envite moun over, friend, family coming together, they spend time together. So that's the reason why they celebrate Thanksgiving. It's not something like they just let They just say, let's do this. No, not like that. They have a reason for that. The reason is because United States has a big problem, famine. They don't have food. So God was blessed them with a turkey. And then that's why now, every year in November, they celebrate Thanksgiving. They celebrate, you know what's the name? Thanksgiving. That means thank. They thank God for the turkey. Good job. They thank God for that because it was difficult time for them. So now, today, I will take my time to explain to you how you celebrate Thanksgiving. You see a lot of people go over to friend, family. Some people might be say like couple months, years, and then today they stay together, they eat, and then they have fun like today, right? You have fun today? Yeah. Okay, so that's the reason why. So guys, se rezon sa jodi a la, depi maten mwen ak timoun yo, mwen avèk timoun yo, nou t ap clean, nou fè travay, nou enjoy nou, so you know. Epi m te chwazi eksplike yo sa k Thanksgiving nan jodi an. Ah, ok. Pou yo ka konnen ki sa k Thanksgiving nan. So, pa sèlman fè manje lakay nou, men aprann timoun yo ki rezon ke y ap manje jodi an, pou nou fè yo konnen se yon benediksyon ke Bondye te lage, se yon sòt de lamàn, so ki te genyen, epi pou yo ka konnen, non sèlman se pa pou yo met nan tèt yo, like Brian te di, se kote pou zanmi reyini, pou moun vin manje, not only that, but de rezon an, ou ba yo rezon pou di yo, men ki rezon ki fè ke nou selebre Thanksgiving. So, mwen renmen nou anpil, mes amours. Mwen renmen nou, vant mwen plen la, m gentan manje, vant nou plen, bless you. Thank you. So, m ta sipoze sòti, I'm so tired. I gotta go to work tomorrow. So, I'm still continue enjoy with my kids, my family. And then, w Brian, n ap byen enjoy nou la. And then, nou pral fè ti jwèt nou, nou pral gad TV, nou pral gad yon ti movie together. M panse l ap fun. Apre tout moun fin manje, nou still gen moun k ap vin dèyè manje toujou. That's okay. The food is almost gone. And then they got a lot of food today. Mommy cook a lot? Mom, Yeah. Okay. Speaking of movies, are we tomorrow or we go? What's to, Tomorrow is Friday. You wanna go to movie tomorrow? Yay! We can go to movies tomorrow! Okay. They have a plan for tomorrow. They wanna go to movies tomorrow. So, Mommy, at the movie, can we get popcorn? And can we get some? You get popcorn at the movie. You Yeah. remember? Yeah. Yeah, you buy popcorn. Oh, yeah. And can we get snacks when we finish the movies? Yeah, sure. Yeah! Wait, yeah! What movie do you want to watch? Okay, go look which movie coming tomorrow. Okay, go online. Bad Guys, the Bad Guys, the Bad Guys, please. It's coming? Is that the movie now? Yes, the bad Can you guys. look if it's in the movie right now? Okay. Yeah, Comment look down below if the bad guys are in the movies right now. It's on Netflix or No, Netflix. You okay, Brian? Yeah. What's wrong with your eyes? Just. Oh. Comment down below if the bad guys are in the. Hello guys, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Oh my God! Oh, m fatige, mes amours, m fatige. M fin manje la. M fin manje la, you know. Vant mwen plen. Kounye a m kouche sou yon sofa la, m ap relakse mwen. Mwen di nou mèsi, mes amours, mèsi a tout moun mwen yo ki pral gade videyo a, ki pral pataje, like, kòmante, abòne. So, mèsi anpil, mes amours. Jodi a, m santi m kontan, m pase yon bon ti tan avèk fanmi lan, espesyalman timoun yo. Yo fè m ri la kont mwen la, yo fè m ri, mes amours. Timoun sa tèlman fè m ri, yo fè m mal. Menm pipi m manke pipi sou mwen. So, guys, ou menm ki pou nan lari an pridan, moun ki pral nan Black Friday yo, trè pridan. Si nou pa bezwen, pa sòti, si nou nesesè, rete lakay nou, se pi bon opsyon an ke nou fè l. Men fè menm jan avè mwen, m ap repoze m la. Until ke m pral gade yon ti movie, until ke dòmi pran m. So, bèl ti fi, wi. Se kòman m bèl. Hey, so, se yon bon Thanksgiving, byen manje, byen repoze. N ap pran pou yon lòt videyo ankò. Mèsi a tout moun ki pral pataje, abòne, kòmante. E mèsi anpil. Mwen renmen nou anpil de tout cœur. Nou konnen mwen renmen nou, guys. So, pase yon bon sware, bon apremidi. Bye bye. À la prochaine.